Mwen te kwè nan ou, tankou solèy nan syèl. Mwen te pataje tout verite m san okenn selil. Yon sekrè sakre ki te soti nan kè mwen. Men ou trayi m tankou van boule yon flanm kè plen. Se sekrè sa ou ban m kou kouto fenk file. Ou fè m manke konfyans tankou dlo ki sispann koule. Zanmi m ou kraze lènmi nan yon sèl jou. Mwen mande lavi si zanmitay toujou gen gou. Pale m te fè, mwen te panse ou se wòch, men ou te glas kase. Mwen santi m plen ak repwòch. Sa ou fè. Sa w fè? M bon, ou konnen deja. Konn sa fè m wè yo la? Make li nan kò w. Gen sa fè m wè yo la? Li byen detèmine. Ou konnen l deja. M te di w m gen yon plan pou Chelda. M pral ba w wòl nan plan sa. Ou wè plan sa? W ap chèche zanmi ansanm avèk Chelda. Depi w fin chèche zanmi, tout rès bagay yo nan men. Ah, ou konnen, pa gen pwoblèm. Ou konnen m deja. Pa fè kou a. Si w pa t konnen m, ou pa ta ban m misyon. Mwen te kwè nan ou, tankou solèy nan syèl. Hey, Sleina! Pou vakans lan, ki kote w t ap kontan pou mwen antre? M pa konnen non. Kote l mennen m, m ap prale. Kòman kote l mennen w w ap prale a? Chwazi yon kote. Kote w ta renmen ou menm? E ou menm wi m ap mande. Boy, di m pa pa w la avan pou m wè si m ka. Ki kote? Pase. M pa konnen. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? W ap chita? Wi, m ap chita. Bon, kòm nou gentan di nou anfòm deja, m konn abitye wè nou sou katye a. Nou se zanmi Louna, pa vre? Zanmi Louna? Ou wè m tèlman pa ka wè l kounya avè nou. Francesca bay on bann zen. Bay bann tripotay, on bann bay pawòl tande. Ok, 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 ban m di nou yon ti pawòl. Kòm nou pa abitye avè m, bagay sa yo, depi jodi a, m ta renmen pou nou vin plis tankou zanmi avè m, pou nou gon amitye pwòch. M pa wè sa pou nou. Ok timoun, pou m vin klè avè nou, bon ma gentan fin eksplike nou ki pwoblèm mwen gen ansanm avèk Louna. E Louna, ok, ban m vin dwat. M ap mande nou yon ti sèvis, silvouplè. E sèvis sa nou pral rann mwen an, mwen prè pou m ba nou tout sa nou mande m, tout kantite kòb, kèlkeswa kantite kòb nou mande m nan, m prè pou m ba nou. Nou pral chache zanmi ansanm avèk Louna. Talè, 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 nou poko tande sa m pral di nou. Nou pral chache zanmi ansanm avèk Louna pou m ka gen kontwòl Louna byen. Pou m ka fè sa m ap fè a. M pa gentan di nou sa m ap fè a. Men sèlman, n ap fè sa pou mwen. N ap chache zanmi ansanm avè l. Kòmsi e pa pou zanmi m voye nou al fè non. Donk n ap zanmi ansanm avè l. Men, wi, pran pawòl nan bouch Louna pote ba l. Di sa l gen avèk Chelda, bagay, pou konn panse l. Pou pote ban mwen, epi mwen menm lè fini m a di sa m ap fè. N ap reflechi sou sa. Fè m konfyans, m fè nou konfyans. N ap fè sa. Bat pou se pa trayi n al trayi? Non. Oh, bon, Louna deja yon moun. Lè feyton bay tèt chaje. Enben oke timoun. Mèsi davans. Enben oke. M ale wi. Bon, mezanmi, gade, nou pa menm pou antrave non. An petèt, wi, èd nou mande nou. Èd? Ok. Nou menm, mwen pa wè l genyen non. Egal, mwen menm dayè m te byen anvi fè Lina malfezan. E pa manti vre non, gade. Pou sa, gade, m wont wi nan lari a la. M ka menm pa pran kòb nan men tifi a non. Wè, kòmsi la si tifi a di m konsa, men sa pou m fè, m ap mete yon lòt bagay. Tifi a di m manke touye l, m ap touye Louna. Paske Louna, oh! Paske kisa Louna te ye la? Li fè m wont wi nan lari a. Manke touye tifi sa m pa t ap touye l m fini. Fè m wè l bay twòp pwoblèm nan peyi a menm a Mwen pa manti vre non. Tifi a rele. Ey, pa gen. Gen la e li menm ki Chelda. Gen dwa e li menm ki Chelda wi. Pa e li menm ki Chelda. Hey, bon. Mwen se sa. Bonswa medam. Bonswa. M konnen kòmsi, so, m pa vin sou diskisyon ansanm avè nou la non. Men m konnen nou pa kòmsi nou pa fè m konfyans jan nou te fè m konfyans oparavan. Bon, yon bagay m te vle mande nou. Sa ye la? M te vle mande nou eskiz paske m fin kalkile lè m rive lakay mwen, sa m te fè nou an m pa t byen fè nou. Eskiz? Pou sa w fè m nan lari a? E si nou vle padone mwen? M wont wi nan lari a. Jiska prezan m pa konnen. E si nou vle padone m? M vin mande nou eskiz, e si nou vle padone m? Kòm m wè w ap pale, kòm Bondye ki Bondye m, li padone moun ki dire long li a chire pou nou pa ka padone. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou konn poukisa m vin la jodi a? M poko konnen non, m ta renmen konnen. Wè nan dosye sa ye a, m lave men m ladan l, m bay dosye sa vag. Kòman w lave men w ladan l ou bay dosye sa vag? E pa zanmi m ou ye? Avanyè ou manke mouri, men m rive pran kalòt pou ou, m bay dosye sa vag piti. Kòman w ba l vag la? Sa m ta di w, bay dosye sa vag. Paske m wè ka gen malè ladan l. Bon sa m fè pou malè oh oh. Si Chelda tiye m, sa pa fè anyen men mwen menm m ap fè Chelda kite sou mwen. Poukisa la? Poukisa jis bagay sa? Poukisa bagay sa rive jis la? Bay dosye sa vag. Kòman m ba l vag la? M pa konprann. Dayè, se Chelda k te fouye m nan pawòl li, m pa konn anyen. M retire kò m. L ap demele nan Louna. M retire kò m nan bagay sa. Kòman w retire kò w nan bagay sa? Pitit, si w vle amitye sa kontinye, bay dosye sa vag la. Depi lontan w kapon menm. Sa fè w kapon konsa menm? Sa pa rele kapon. Kòman sa pa rele kapon? Oh, bon, ti fi a menase m. E li t menase m anvan wi. Li t menase m anvan cheri. Sè sa m pap kite pou Chelda. Ou pa deside bay vag? Non. Epi mwen m lave men m nan bagay sa. Ebyen sa m fè pou ou? M ale wi. Si w te vle ale. Mwen m pa ka konprann li mwen menm gade figi. Asista, ou konn poukisa m rele w la? M poko konnen non. Ou konnen trè byen, mwen pa byen ansanm avèk ou la. M konnen sa. Ah, bon. Sa m te anvi di w, evite mache twò ta. Paske Louna bezwen tiye m. Mwen menm, manmi m ba di sa avèk papi. Ou konnen deja l pap ka pa tiye w. Ou pa konnen sa? Ou konnen sa trè byen. Wi, lide, evite mache nan nwit wi, paske m konnen ou menm ou se yon moun ou renmen mache nan nwit, sitou lè w pral nan entènèt leswa. Evite mache nan nwit, paske jounen Louna e la je kale l la, wa tifi mechan po. Men mwen menm men mwen menm tou cheri. Te m silans, antouka m pa prete non. Men pa gen pwoblèm, sa. M pral dèyè yon bagay. Pou nou jere sa. M a gentan pale sou sa, m ale. Bon, ou koupe m sou wout mwen. Sa k pase? Ah, pitit, ou konnen, m fèk sot sou katye a. M poko gen kenn zanmi. M te bezwen yon zanmi ansanm avè w. An pasan, kòman w rele? M rele Trindiana. Ok, m pa m se Chelda. Oh, pitit, dakò. Kòm yon bagay m sot dèyè la, m p ap twò rete non. Se ke Sentana. E, n a kwaze yon lòt lè. Si m tou, menm la ankò. Demen si Dye vle n a kwaze a 4 è. Epi pa gen pa pale plis. Epi pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen te pataje tout verite m san okenn selil.